Stardens, gade yon pedeng pedeng. M akonpanye de. Bonita, actrice symbole de l'amour. Ok. Gon nouvo feyton ki pral fèt ki se Toutouni k ap sou chanèl Corie Jackson nan. Hehehey! Wouch manman! Depi moun sa parèt, ou pa wè se anpami lòt revèl. Enben, fanatik anpami yo, nou gon nouvo casting k ap fèt le 20, e pa vre? M di nou 20, casting sa ap kòmanse, ou kwè? Estayden m pral bay lòt bagay yo paske m pa konn kibò. M kwè tit feyton sa rele Toutouni! Toutouni li rele! E, l ap fèt Dèlma 41 nan Etwal Dò. Depi w nan Dèlma 41, ou di Etwal Dò, w ap jwenn li. Men tout moun ap toutouni. Men, toutouni. Ala kaka, kòman w konn fè? A vle di, Black New York ou envite tou? Mwen m pa envite, m ap la. E Djelere ap la, anpil atis ap la. M ap la wi, pa rate casting sa. Jan nou konnen l la m toujou ba nou bon bagay. Pou sa nou fè yon casting pou nou bay jèn ki vle patisipe ansanm avèk nou chans pou yo patisipe ansanm avèk nou. Rele oubyen ekri kounya nan 38 50 82 00. Alò, nou tout ap la. Pase! Si m te ou, m ta wont. Si w pa vin nan casting sa, ou deja wont. E jan w tande l la, n ap tann nou samdi k ap 20 Dèlma 41, otèl Etwal Dò. Pou! Tout moun nèt an jeneral. Enben mezanmi, jan nou tande a, tout atis sa ap la. Pa neglije, n ap tann nou samdi k ap 20 nan casting nan. Wouch manman! Non. 1000 goud. 1000 goud. 1000 goud. M ap tann nou an foul. Si nou ta renmen wè Bonita, m ap tann nou an foul vini. Kidonk, mwen m avè w ap la nan casting nan? M ap la, Stardens ap la. N ap abiye menm jan? Alèz. Enben, degaje w, m ap tann nou, si nou renmen Symbole de l'amour, si n renmen Dandi, si n te renmen Levanjil Gwo Ponyèt, bon, m ap tann nou. Pa rate casting sa non! M ap tann nou tout, tout fanatik yo. Hehehey! One love! W al wè moun toutouni. Toutouni. Ay vag monchè.